pitit mwen. Tonton, e pa w fè m kanpe la. W ap gentan konnen, pitit mwen. Ret la, w ap gentan konnen. W ap gentan konn yo wi pitit mwen. O non de mèt, men yon sa m di. O non de mèt Kafou, o non de mèt Bakouloubaka. Jodi a, m vin nan pye w. Ou te mande m pou m fè yon sakrifis pou ou. Enben, men tchonvi a m pote ba ou. N ap bay Don Michel devan isi. N ap bay Don Michel devan. Non, m pa gen pwoblèm pou m devan non, men ou konnen depi e lajan m pa pè anyen mwen. Ok, enben, mwen, non, m pa fè kòmsi m mete w devan paske avanyè la m raple m ou t ap di ou pè misye. Ou konprann sa m di w la, m p ap mete w devan. M ap pran lòt nèg la avè m epi n ap atake l, n ap atake l an nou tout, ok. Men ti mesye, kòm nou fin konkli, m ap vire la, m gon kòb kay m pral dèyè nan men yon patnè devan la. Gen 3 mwa l ap lolo, m pral dèyè kòb la nan men l la. Ebyen men, nou p ap fè anpil tan non men. Epi Don Michel avè w la ap fin konkli mesye. Nou p ap fè anpil tan non. Men sèlman, prepare w men, chache koulin nan. Amen. Chache koulin. Ok ti mesye. Lage non men. Lage ti mesye. N ap ale ok ti mesye. Ok ti mesye. Tcheke. Pou fè sa w vle avè l la papa. Ou respekte kondisyon wi ti gason. Ok papa. M ap ba w yon koze pitit mwen. Dakò papa. M ap met pouvwa sou ou pou w pa janm pè pèsòn. Kounya papa e ou k pou di kisa pou m fè avè l. M ap pran afè m tou vivan. Ok papa! M ap bezwen Tchovi pou sèvi m nan twòn mwen. M pral avè l tou vivan. Anben ok papa, e pou ou m te pote l ou mèt pran afè w tou vivan. Yo, Kelo menn, kòm m te pè pale, nou ka pale kounya. Nou ka pale kounya bro. Sa w panse menn? Nou met TPF devan misyon. Ah, se yon bòn ide mesye. Paske pè sa pa jwe. Wi menn, misye ap mouri. Zanmi, e pa blag non. M pè demagoji anpil wi. M konprann sa, m ka konprann ou, men depi w di m sa menn, n ap met misye devan. Ban m di w, se pa tout jèn k ap aksepte al kanpe anfas fè demagoji, paske fè demagoji gen tout sòt de bagay pou l devye w, paske li gen kout poud, li ka ba w kout nanm, li gen fòs, li disparèt, li tout bagay. Fè demagoji tout bèt. Ou konn sa kòmsi m renmen menn, ou ban m yon bèl ide. Ok. E kòm mwen m ap peye nèg la, m ap mete l devan. W ap met devan. Si gen pou mouri, TPF ki pou mouri monchè, mwen avè w ap rete. Se sa m di w la man. Nan, pa gen pwoblèm non bro. Pa gen pwoblèm. An men, Kelo, m ap lage wi man. Kòman w ap fè la man? Yo, mwen m ap fè anwo, ou mèt, ou mèt. Anwo. Ou gen tan konnen e lakay w. E wè m pa t wè w. M te moute, m ta pral lakay ou, m ap oblije tounen lakay la. Ou konn, fò m al bay manman m love la. Selibatè kounya frè. Ah monchè, mwen menm tou papa. E ti bagay mesye, e pè demagoji mesye mwen m bezwen elimine, apre sa mesye m ap jere tout bagay ok man. Ah ben ok dakò kolo. Yeah. Respè man. Yeah. Ah mezanmi makomè kounya e nan lesiv ou lage mezanmi makomè bagay la rèd lò te gon mouche gason l tonbe l mouri l kite pitit li sa pa ti bagay piti non mwen menm pòtoprens lan li pa fin bon non men pafwa ou ka defann ou jwenn kèk vye malere bòdye tounen men okontrè kote w vin la pou mwen si w ta mennen m yon kote pou m bay nèg sa yon kout kòd ou konnen makomè. Depi yon kote ki gen lajan frè m, fò m Pòtoprens rete konsa. Okontrè makomè, mwen vye fiyèl la tou men sa k plis pouse m la, yon vye malere m gen nan men m pitit, m bezwen konnen. Ou konn bagay fanm, m pa bezwen di w anyen ankò. Pou mennen m yon kote epitou pou m aranje sa, pou m met misye anba bwa m, pou m vole avè l. Yon fanmi sou kont mwen, pou nèg ap pase ale kibò? Anben piyay m vin bay, manje sa. Men kòmè e konsa wi sèm. Banm rele fiyèl la pou ou, apre ma baw zen. Sèl malfektè m konnen nan zòn nan la. Bon, kòm se sa w vin fè. Wi, se sa m vin fè. M ap lonje dwèt mwen m montre w, men mwen moun sa yo m pa kanpe. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M a ti sè m nan la tou wi. Demen si Dye ve m ap vin avè l. Oh, kounya li demwazèl nèt. Oh, demwazèl nèt, sòti pou fè m pale, met ti rad kout, ti bagay kale mouda. Ou pa bezwen di. Ah, m di w, bagay serye. Ban m rele fiyèl la. Ok. Moun dezespere gentan rele Tchovi a, li lè pou l ale. Men pouvwa sa, m ale pitit gason m. Mèsi papa pou pouvwa sa ou voye ban mwen an m pral fè koze nan bouk la. Kenbe kò w pitit mwen, kenbe kò w, kenbe kò w, kenbe kò w pitit mwen, kenbe kò w. Kounye a papa ban m pouvwa. Li ban m pouvwa pou m fè koze nan bouk la. Fò m eseye pouvwa m. pouvwa vre, gade m nik sot nan jou dyab mwen m vin tonbe jiske la. Se kounya, e kounya m pral fè konsèy nan bouk la, e kounya m pral manje tchovi nan bouk la. Bon, kounya fò m antre wi, fò m antre lakay mwen. Nèboule m mesye, plan sa ap pase. Bon, kote m jwenn a 10 000 vèt sa? Alò kounya m ta gen 10 000 dola mesye, e nèg yo m ta bay li. Hein, mesye nèg yo pran m pou moun fou vre. Mesye, gad jan Don nan ye mesye. Don nan di pou m met TPF devan sa vle di li menm l ap ret dèyè avè m. M ap pouse tou 2 nèg yo devan. A e di mwen menm, men mwen menm m pa pè pè demagoji tou. A e di kòm pè demagoji e vizyon m pou m elimine l nan zòn nan. Pou m ka tounen yon ewo. M ap elimine l. Oh! TPF se pa ete ou? Oh, m pa nan TPF avè w jodi a. Jodi a dènye jou m vin chache kòb kay la. Sa fè 3 mwa w ap lolo m pou kòb kay la. Chak lè m vin la w pa janm ban m kòb kay la. Jodi a, jodi a m vin chache kòb kay la nan men w. Bon, TPF m ap gentan rive kote w men se kòmsi yon ti pwoblèm gen yon moun ki t ap ban m yon kòb, li pa ban m kòb la ankò. Se sa fè m pa t gentan rive kote w, m pa t ap menm kite w vin la menm. Paske m gentan konnen kay la e pa t mwen li ye fò m ta peye l menm. Men ou ka pran yon ti pasyans men. Pap kit semèn nan fini pou m pa vin kote w Eddy. Non m pa nan bagay ou pap kit semèn fini. Sa fè 3 mwa wap lolo m pou kòb kay la. Bon e papa manman e pat vòlè li t al vòlè sendomeng pou yo bati kay la kite pou mwen non. Depi lè papa m mouri ou m anfème kay la. M anfème kay la ou lòk lolo m. Ou lòk lolo m. 3 mwa ou gen wap lolo m pou kòb kay la. Jodi a dènye jou m vin chache kòb kay la. Pa gen pawòl wap ban m la jodi a la. TPF men, ou ka tande m tou men, ou ka tande men, paske men yon moun ki t ap pote yon kòb ban mwen. Li pa pote l ban mwen. Apre sa, m pap kit semèn nan fini, m pa pot kòb la ba ou menm. Ou ka konprann mwen menm. E ti jèn mwen, ou ka konprann mwen tou menm. Se vre m konnen m pa mwen pa t vòlè l t al vòlè. Ou pa t menm benyen di m tout vye mo sa menm. Midè! Vini pitit men marenn ou. Bonswa marenn. Mezanmi kòman w ye fiyèl? Mezanmi epa fiyèl la vin demwazèl la. Hey! Makomè m gen nan men l. Mezanmi. Epi se pou m bay nèg la kòb, e fiyèl la, a kisa m pral jere l? Pa pale. Pa mwen menm. Oh, fiyèl, ou bèl wi cheri. Kòman w ye a lekòl la? Byen. Tout bagay oke? Wi. Oh, mezanmi. Si peyi a te bon cheri, m t ap vin chache w. Wi t al pase vakans a marenn ou, men ou konnen, peyi a pa bon. M kontan wè w fiyèl, m kontan wè w anpil wi cheri. Mezanmi, fiyèl mwen demwazèl. Mezanmi. Oke cheri. Mezanmi. Makomè, fiyèl la demwazèl wi. Demwazèl nèt. Bay cheri. Anben cheri antre non banm fin pale a manmi ok avan m ale nap wè ok bebe. Dakò. Dakò chouchou. Ou frape pòt la byen fò mwen m pa son moun ki gon pwoblèm wi men. Ou wè paske mwen fèmen kay nan men w pou wap fè tout sa men m konnen m di w map peye w men. Fò w degaje w, fò w degaje w ban m kòb kay la. Paske chak jou w leve, kouche la anndan kay la, mache kay moun al manje, kay matant ou, tout kote al chache manje, epi tou ou pa janm al travay pou bay kòb kay la. Fò w degaje w, fò w degaje w bay kòb kay la. Paske kay la si w pa dakò, dènye jou lè m vin la, m ap pran tout afè w m voye deyò pou ou. M pran tout afè w m voye deyò pou ou, bon kay la lib. Bon kay la lib pou m jwenn yon lòt moun pou m anfème kay la. Oke? TPF men ou mèt ale. Ou mèt ale, jodi a madi. M pap tann, m pap kite mèkredi e m pap kite jedi rive pou m pa peye kay la. Jedi aprè midi m ap vin kote w. Ou mèt ale men. Ou pa bezwen vin fè tout lokans la men. Fè moun nou fè tout bri la men. Fè vwazinay konn m di w men. Pran ti kòb kay men. Ok, sèlman w di m jedi. W ap ban m kòb kay la. Jedi m di w m ap. Jedi m ap vin la byen bonè. M ap vin a mato m, m ap tou vin a klou m. Depi w pa, ou, depi w vin la. Ou pa ban m kòb kay la, m ap met afè w deyò epitou m ap kloure pòt la, m mete w deyò nan kay la, tande. Sa pa ap rive menm. Menm si m pa ta jwenn kòb la tou, m pa t ap menm kite w vin mete m deyò, m t ap sòti menm. Anbyen oke. Jedi. M ale jedi si Bondye vle. Jedi wi. Jedi ou di m? Anbyen oke. Anbyen oke. Anben, sa w konnen k ap fèt? Demen si Dye vle w a vini epi m a mennen w kote bòkò a. W a sonje m di w m pa prale. M montre w kote l ye. Anben oke, pa gen pwoblèm. M ap tou vin a ti sè m nan pou ka wè demwazèl la. Oh, m ta byen renmen wè l wi. Anben oke cheri, pa gen pwoblèm. E fè bouch mwen pale. Ah, ou konnen reziye manman mouri kite nan men w. Se kou leve yo gentan gran sè. Èske w kab griyen dan w kab jwe? Non, e konsa m konnen. Anben, pa gen pwoblèm non, jan m di w la, konsa bagay la fèt. Men Mako m kontan wè w anpil wi cheri. Ou vrèman bèl, a tout ou di m ou pèdi mesye a mwen m wè w vrèman anfòm. Pa dekouraje non kòmè. Non men kòmè m prale wi m ap kite w wi, jan nou di a demen si Dye ve. Men a kilè? Non men kòmè mwen m pa tèlman pati. Se la m toujou ye. Nenpòt lè w vini w ap jwenn mwen wi. Anben ok makomè, m ap fè yon fason pou m ba w yon telefòn wi, paske lè m ap vin kote w pou m ka jwenn. Pou m rele w, pou m konn lè w la, lè w pa la. Anben kòmè m prale wi. Anben ok cheri, m kontan wè w wi. Dakò. Ok Mako. W ap lolo m chak jou w ap lolo m. M pap kite, m pap kite semèn nan fini men jedi m ap pot kòb la ba ou. Anben ok men, kòm ou di m jedi, jedi, jedi m ap vin kote w pou m ba w kòb kay sa, m kloure, m kloure pòt la. Anben ok. Sa m fè la non mesye, tout jan m vire lavi a m pa ka jwenn anyen non men. Shit men. Si mesye mete m deyò la men ki bò m prale men, sa m ta fè m peye kay la non m dòmi men. Shit men, pito m pa t fè kelo men. Vakabon men, misye pa janm fè anyen men, pa janm fè anyen. Kay la l pap ede m peye l men, men kounya kay la bout men, m pa jwenn travay pou m peye kay la. Fè nèg la ap derespekte m men. Shit men. M pa wè sa m fè la, m pa wè si pou m moute, si pou m desann. M pa wè si pou m moute, si pou m desann. Gad lavi Bondye. Shit. Sa m fè, sa m fè? Bon, m oblije pran lari. M pa ka ret la ankò paske ret la e pa anyen m ap jwenn. Lè m pran lari, petèt m ta jwenn yon ti anpeyan. M al fè l, m fè kòb kay la. Wè sa m pral fè la mesye. E nèg la vin jwe m pou kòb kay la. Kisa m ta fè la? Shit man. Ki pwoblèm pou tout vi m la? M pa wè moute, m pa wè desann. Shit man. Ah. Kanmenm m ap mache. Chita pa bay, ban m mache pito. Konpè m gon, konpè m gon jan l pale avè mwen. M pa konprann misye menm. Misye toujou pran m pou enbesil. Misye vle kòmsi pou m ba l plis rezon. Epi li menm menm li sere pa li. Men sa pa ka fèt konsa monchè. Hein? Antouka mwen m nan bouk la m ap fè yon ti flannen, ban m fè yon mache. M pral vizite jaden anba a pou m wè kòman bagay yo ye. Lòt semèn nan la, m gen pou m bay sikle ti bannann nan mwen pase m wè zèb fin touye ti bannann nan. Pa gen pwoblèm. Bonswa pè envizib kòman w ye? Bonswa gason m kòman kò a ye gason mwen? Ah ou konnen, nou ap fè efò. Pran lanmen nou gason m kòman w ye? Ah pa banm lanmen pè a monchè, chak jou m avè w. Pa fè li pè a. Ah ou e pa wont nan fò pou wont pè a men ou konnen. Kanmenm, ou kanmenm ou fè m wont kanmenm. Pè a, yon ti pwoblèm m gen la pè a m pa konn si w ap ka ede m pè a. Ki pwoblèm ou la gason pou mwen pale avè papa w? Bon pè a, ou konnen manman m mouri depi lè manman m fin mouri an, m gen yon kay, yon kay nou manman m te anfème l te kite nou ladan l. Kounya la manman m vin mouri. Pale avè m. Matant mwen te vin ret nan kay la tou. Kounya la matant mwen vin sòti. Kounya la e mwen avèk gran frè m nan ret nan kay la. Kounya la pè a, m pap ba w manti, misye se yon vakabon li ye, e mwen k ap peye kay la pou kò m. An palan de gran frè w la. Gran frè m nan. Kounya la, e kay la bout la, nèg la fèk sot jwe m pou kòb kay la, m pa wè sa pou m fè. Derespektan menm. Menm si yon ti anpeyan m ta jwenn, m ta fè yon 300 dola oubyen yon 400 dola. Ou pa bezwen fin pale, ban m di w yon bagay. M ta bay nèg la, m ta vann telefòn mwen, m fin peye kay la. Ou pa bezwen vann telefòn ou, m pral ba w dyòb. M gon bout bannann anba m te ka fè se te ka fè w sekirite mwen men m te pran yon kou deja m konnen ti jèn de nos jours e parese yo ye yo pa vle travay. Oh pè a oh pè a map travay pè a ou mèt banm bannann nan pè a. M pap ka ba w Ah monchè pè a ou mèt banm oh map sekle l wè sou wè se pa paske m wè l kòmanse twò ta la m tap tou al sekle bannann nan demen maten kou l jou m pral fè l pou w pè a. M konn sa map fè pou ou e m pa konnen m ka tou al moutre w jaden an m pa gen pwoblèm map ba w sekle li e pa. Men konbyen kòb wap banm pou sa pè a? Bon m ba w 500 dola a sekle l. Fò m ta wè fò m ta wè gwosè bannann nan pè a. M pral moutre w li m pral moutre w mwen ale mwen ale mwen. Mesye ooh! Moun yo pran plezi chache ti Tjovi a nan tout lari. E Tchovi a sou Tchovi m bay dyab mwen manje l deja. Kounya fò l gentan rive nan mond dèzespri. M wè e fou yo fou. Pa gen lavi pou Tchovi sa ankò. E fou yo fou pa gen lavi. Kounya nenpòt sa k vin sou wout mwen m ap manje l. La ou mèt kwè yo nan tout lari ap chèche gason. Ey ey ey! E pa ti Tchovi sa k te voye dlo nan figi m nan? Dat m ap chache w jodi a nou resi kwaze!